Oh Bondye, oh my God, oh my God. Love, kote w la, vin jwenn mwen ti nèg. Alisha bebe, kòman w ye mon amour? Alo Love bebe, kòman w ye mon amour? Ah, mwen anfòm la wi bebe ah, mwen tèlman anvi wè w, wè m tèlman anvi wè w, si tankou m te gen posiblite lakay ou a m t ap vin la. Humm, seryezman? Ebyen, kisa w ap kite mwen cheri a? Tande cheri a, tande m bebe, ou konn kisa m bezwen, depi w wè m rele w konsa ou konn kisa m bezwen. Ou konn kisa m ap kite pou ou tou. Pa bezwen menm mande m cheri a, ou konnen kijan n konn fonksyone deja. Humm, mwen konn sa wi bebe a, mwen menm tou ou manke m. M pa konn kilè non pou n ta rankontre cheri a, ann kase yon randevou non. Ebyen oke bebe, wè jodi a mwen pa pral lekòl, m ap ret lakay la, ou menm fon fason pou w ka vin jwenn mwen, epi pou nou ka jere tout bagay cheri a. Ebyen oke papi cheri, m pral pase yon may sou matant mwen, m ap di l konsa se yon moun mwen pral wè, epi m ap vin lakay ou a tande bebe. Matant, jodi a m pa pral lekòl non, mwen pral wè kouzin mwen an, yo di m li malad depi yè. Oh, e vre Alisha? Epoutan m pa konn bagay sa non. Ebyen ale non, lè w rive wa salye yo mwen, mwen m pap gen tan pou m al wè yo. Mwah! Bizou matant, m ale, lè m rive m ap salye yo pou ou tande. Manman ou wè, depi Chacha di konsa l pa pral lekòl, ou dakò. Mwen menm chak jou la nan kò m pou m al lekòl. E sa m di m ta di w lekòl la k vin lakay mwen menm. Sabrina, sijè sa close ok, al mete rad sou w pou w al lekòl, fè rapid. Een, een, ou pa vin fè m al lekòl. M pral wè kouzin mwen tou menm, jodi a m pap fout al lekòl la mwen, m pa pral lekòl. Sabrina! Plètil papa! Vin jwenn mwen tifi. Mezanmi papa janm wè w fache a la kisak nan entansyon w ou wè m pa fè anyen k mal non e pa de. Woy! Anmwey papa w touye m! Mezanmi papa ap touye m! Fèmen dan w tifi! Epi piga m janm tande w ap derespekte manman w ankò. Al mete rad sou ou pou al lekòl, fè rapid. Gen yon ti fanm k ap vin kote m lakay la jodi a men m pa pral lekòl non frè. Oh lala, ala nèg gen chans tou papa, kiyès li ye la frè? Yo, ou toujou cho pou konnen men sa w genyen ti Joe menn? Ou pa janm pa bezwen konnen? On bagay m bezwen nan men w la wi frè. Aha, ou pa bezwen di m gentan wè kiyès frè. Deprè sa se Alisha. Yo baz, fèmen dan w tande menn. Ou konnen tifi a son moun ki popilè li ye, repitasyon tifi a ou bezwen sal menn. Aha, e li menm vre. M te gentan konnen wi depi wè depi jan wap pale a m gentan wè ti manzè kap vin kote w la. Ala nèg gen chans mesye. Kèèt mesye, pou janm renmen Alisha epi Alisha pa vle renmen avèm sa avèk misye la renmen, non fòm fon fason m kraze renmen sa wi, ok map jwenn yon bagay m fè kanmenm pou m kraze renmen sa. Yo, Ti Joe, m wè w lwen menn, bagay m di w m ap bezwen nan men w la w gentan konn kisa l ye, èske m ap jwenn li frè? An, ya, ya, menn w ap jwenn wi, gade nan pantalon m gen ki kwoke nan pandri a. On ti pantalon wouj. W ap wè m gen 3 nan pòch goch lan, w ap pran youn ladan w sèvi. Yeah man, respè brother, e kouzen pa m ou ye vre bro, respè anpil tande man. Ou wè ou menm ti manman penbèch, ti manman epav, ou di manmanm konsa e moun ou pral wè. Ou gen pou wè ka ti gason ou prale wi gade kijan w abiye. Sabrina, bagay sa pa konsène w ok. Yo di m al depoze w lekòl ou a, m pral depoze w, apre sa mwen m pral nan wout mwen. Ou pa gen anyen pou di m. Hen! W ap pran sa avè m? M ka goumen avè w nan tren an la wi. Ou nan kay la manman m kite w fè sa w vle. Mwen l pa vle m fè anyen ditou. E poukwa? A ki lafot? Ou vle di e mwen k fè manman w pa vle w soti? Se ou menm ki mennen kò twò cho nan kay la k fè manman w pa fè w konfyans. Ok pitit, pwofit byen. On jou m ap fè manman m kenbe w wi. Lè sa a ou l p ap fè konfyans mwen l ap kite m fè sa m vle, ou menm l ap fè w fèmen kò w nan chanm ou an. Penmbèch. Cheri, se nan travay la m prale la wi. Kisa w ap fè menm, ou p ap ban m on ti bagay avan m ale? A bebe, lè feyton m nan gentan rive. Se nan salon an m prale la m pral gade on ti feyton. Lè w tounen w a pran l cheri a fò e pou w l ye. Ebyen ok bebe, pase bòn joune. Babay mon amour, fè pridan tande. Bebe, nou pap kapab fè sa la non paske ou konnen si tonton m vini a nenpòt ki lè li kapab wè nou. Oh be, si se pou sa m pap fè anyen avè w. Ebyen si moun lakay ou vin wè m, kounya la ya di moun lakay mwen sa e pa nan deran yap mete m? Relax mon amour, tonton m poko ap vin sot nan travay non. Mwen jis di sa konsa ou konnen, nan lavi ou pa konn twò pridan. Antouka bby m pa gen pwoblèm. Ann al nan kizin nan dèyè a, n ap fè sa byen rapid. Men, si w konnen gen moun ki kapab vin wè nou, m pa ladan l non mwen menm. Tranquilo mi amor, pa gen moun ki ap vin wè w. Epitou, ou t ap gen kè pou ale pou kite m chèch konsa? Non, m pa di sa. Bon, e pou sa m vin la menm. Men tankou w konnen fò w on ti jan pridan paske moun lakay mwen frajil e se pa lakay manman m ak papa m mwen ye. Mwen konprann sitiyasyon lan cheri, men pa enkyete w, tout bagay sou kontwòl. Mwen menm ou wè la se on sakrifis m ap fè tou paske si tonton m konnen m pa al lekòl jodi a, li ap mete m deyò nan kay la. Ebyen oke, dakò. Sabrina kote Love, apa l pa vin lekòl jodi a? Mwen pa konnen kisa l genyen non besti. Epoutan si m konnen m te pase lakay li a, ti bebi a gentan manke m anpil wi. Sabrina avèk Natacha, mwen konnen e dèyè ti gason nou vini lekòl la wi, nou pa vin aprann vre. E nou menm ki pi sòt. Talè m ap fè nou swiv. Wey! M wè sa vre madam. Pran pòz inosan w tande. Te kwè m konnen w renmen avèk tout pwofesè k gen nan lekòl la. Bonjou vwazin, genlè se ou menm ki nan kay la pou kont ou. Bonjou vwazen Baltaza. Ou konnen depi se jou sa yo pa gen moun nan kay la, se mwen ki nan kay la pou kont mwen. Yes! Ankò mye vwazin, m byen kontan sa paske kounya la nou pa gen okenn moun ki kapab deranje nou. Vwazen atan, men kisa w ap fè la, kisa k nan entansyon w menm? Kòman kisa ki nan entansyon m nan vwazin? Men se pa pou la premyè fwa n ap fè sa, ou byen konnen kisa m bezwen. Oh non vwazen, sa ki te pase antre nou deja, se te yon erè. Mwen pa vle bagay sa rive m ankò paske mwen renmen mari m. Talè talè, yon erè ou di ki te pase antre nou vwazin? Wi vwazen Baltaza, mwen gen mari, bagay sa pa ta sipoze pase antre nou ditou, mwen regrèt anpil. Talè vwazin, la ou seryez? Te kwè m wè lè nou t ap fè l ansanm nan ou te byen apresye sa. Petèt byen vwazen, men nan moman sa a tèt mwen pa t fin twò klè, epitou mwen te santi m on ti jan boulvèse, epi mwen jwenn ou ki ap remonte moral mwen, mwen aksepte, men bagay sa pa t sipoze rive. Pa bay tèt ou manti vwazin, paske vrèman vre bouch ou di non, men kò w di autre chose li menm. La a mwen gentan remake kò w gen on frison ki ap mache ladan l, M santi se yon bagay ou anvi fè avè m epi w ap fè rezistans. Ti Djo, sa w vin chache lopital la ti nèg? Ou pa ka rete lakay ou pou w etidye leson ou pral konpoze a? Tonton Love pa al lekòl jodi a non. M tande l malad, yon ti konprime m vin dèyè pou li wi. Poko, Love malad li pa al lekòl. An ou kwè l, ti nèg sa tèlman gen may. E vre wi tonton, li malad vre wi, m wè l pa al lekòl jodi a, li lakay la la kounya la. Poko Ti Djo, tann mwen la, m pral lakay la pou li. An l bezwen ret nan jwe game li di e malad li malad, m pral raboure mouda l ak kout pye m fè l al lekòl mwen menm. Yes, e sa m te bezwen an menm. Kounya tonton m pral lakay la, li ap kenbe Love avèk ti manzè, epi l ap tou kraze renmen an, apresa ti manzè ap vin renmen avè m. Plan m nan ap mache a mèvèy. I'm sorry babe. T'inquiète, se pa grav. Oh fuck, oh mon Dieu, oh my God, oh my God, ah, ah, oh my God, oh mon Dieu, oh my God. Love! Kote w la vin jwenn mwen ti nèg. Woy fout, oh oh, a pa gen blakawout. Tonton, e nan kizin nan m ye wi m ap manje, mwen grangou. Mwen pa mande w kote w ye non, mwen di w avanse sou mwen. Men mwen wi tonton m wè w t ap rele m. Ou sot nan travay bonè jodi a. Ou pa gen sa pou di m ti sanzave. Ou genlè panse e vòlè m ap vòlè kòb m ap peye lekòl pou ou chak jou a. Ou kite lekòl ou ret nan epav. Non tonton, m t al lekòl jodi a, e vini m gentan vini wi, m t al lekòl wi. A kiyès w ap vin fè koken an la? M pa gentan wè? M te wè m wè yon ti epav ap kouri nan lari a kò touni, e pa avè l ou te ye la? O, mwen menm tonton, m pa t avèk moun non. Sa ka rive kèk moun tèt pa dwat, ou konnen zòn nan chaje moun fou. Epi Love, sa k plis fè m mal la, ou pran m pou yon enbesil wi. Ou konn sa k pase? Mete w deyò nan kay mwen tande. Mete w deyò nan kay mwen, pa janm tounen isi a ankò. Vwazen silteplè ale lakay ou non pou pa mete m nan kont avèk mari m. Vwazin, mwen pa gen pwoblèm non pou mwen al lakay mwen. Men, èske ou sur ke se sa ou vle tout bon vre? Humm wi, petèt, mwen pa sur men si w ale li ap fè m byen paske si mari m jwenn mwen avè w la oubyen yon moun wè m li pap bon pou mwen cheri. Ah vwazin, sa son bout pawòl ou banm kenbe la wi. Paske nan lè sa yo, moun lakay ou soti yo poko ap antre. Se sèl nou 2 ak la. Rilaks ou bebe. Ebyen oke vwazen, pa gen pwoblèm. Nou ap fè l wi, men pwomèt mwen n ap fè sa byen rapid, apre sa pou al lakay ou pou mwen pou m pa nan kont. No problemo muchacha, mwen pwomèt ou m ap fè sa byen rapid, vit fè, byen fè. Manman sa w ap fè la? Kisa vye mouche sa ap fè nan kay papa m nan? Oh, Sabrina, ou vin sot lekòl bonè jodi a, sa k pase w menm, ou pa t al ka zanmi w lan yo? Manman e pa sa mwen di w mwen menm. M mande w kisa vye mouche sa ap fè nan kay papa m nan? Sabrina, wè sa w wè a e pa sa ditou non, kite m esplike w tifi. Gade, fèmen dan w mouche, m pa mande w lapawòl. Epi fout ou deyò nan vye kay papa m nan. Lè papa m pa la ou menm ou vin la ou vin dèyè ti bobo. Sabrina konbyen fwa m di w piga w manke granmoun respè? Mache w al kouche nan chanm ou tifi. Talè m ap vin pale avè w. An, manman, e konsa? Ebyen oke. Lè papa m vini m ap di l sa pou l ka fizye vye vwazen sa mwen m pa ka wè l mwen. Oui, je suis rentré. Comment a été la journée? La journée papa, la journée a été remplie. Jodi a m kenbe vwazen bata sa avèk manman m e dèyè ti bobo l te vini.